plizyè dizèn sitwayen te rasanble devan anbasad amerikèn nan nan Taba jodi 28 novanm 2019 la, pami yo te gen komedyen Mathias Pierre ak Killick. Objektif rasanbleman sila se pou te fè yon gwo seremoni avèk yon kochon devan anbasad la. Mathias fè konnen yo fè seremoni sa nan non zansèt nou yo pou mande ameriken sispann foure bouch yo nan zafè entèn peyi a, epi se yo menm ki pi gwo barikad peyi Dayiti. Nou envite w swiv plis detay sou Haiti Buzz. Sa ki pase egzakteman devan anbasad la? Jodi a, nou kache sèn lesklavaj la. Nou dekouvri malfektè a. Nou dekouvri lawon goch la. Nou dekouvri nasyon t pa vle nou moun lan. Nou dekouvri barikad la. Lemonn antye klè jodi a. Etazini antre an konplisite ak tout malfektè t pa bon pou nou, pou l kenbe nou an esklavaj. Jodi a, n asasinen yon kochon. Nou sakrifye yon kochon blan devan anbasad amerikèn. Paske menm jan Boukman nou di ase. Nou di ase. Manno Chalmay tonbe. Pa Manno Chalmay non. E Chalmay Peral tonbe pou libète sa a. Nou chante l, jodi a n ap batay pou li. Nou genyen militan nou la yo rache dan. Yo bay gaz nan figi, yo ban m gaz. Batay p ap fini. Randevou kache chak jou devan anbasad amerikèn. Nou konnen vrè pwoblèm nan jodi a se anbasad amerikèn. Obstak la se anbasad amerikèn. Bouk Manno! Nou nonmen non, nou pa detounen. Papa Bouk Manno, nou wè ase. Papa Bouk Manno, nou rive nan toubouto, peyi nou divize, lafanmi dozado. Nou pa vle fè Bwa Kayiman pou n sèvi etranje. Se Madan Sissoun ki kenbe peyi a. Madan Sissoun kenbe peyi a an otaj. Menm motivasyon an. Kenbe peyi a an otaj. Menm motivasyon an. Menm motivasyon an. Libète ou lanmò! Libète ou lanmò! Libète ou lanmò! Jistis pou Ayiti! Jistis pou Ayiti! Jistis pou Ayiti! Jistis pou Ayiti! Grenadye alaso, sa ki mouri zafè a yo. Sakrifis kochon an vle di, yon lòt fwa, jenerasyon men pwòp la, jenerasyon men pwòp la, di tèt li, fòk nou refè sakrifis Bwa Kayiman an. Nou pike yon kochon blan. Nan yon mayo blan t make freedom. Libète, libète. Nou sakrifye yon lòt kochon blan. Paske pèp ameriken an se yon bon pèp, men dirijan l yo se kochon. Madan Sisonn, restavèk. Pèp ameriken, kontribyab ameriken an renmen moun, men dirijan l yo se kochon. Madan Sisonn, manm PHTK. Pèp ameriken an renmen ede, men dirijan ameriken yo se kochon. Kochon. Pi gwo barikad nou gen jodi an. Anbasad amerikèn, Madan Sisonn. Pi gwo lòk ke nou gen nan peyi an. Devan anbasad amerikèn. Pi gwo kriminèl nou gen nan peyi an. Madan Sisonn. Pèp ameriken se yon pèp kè lanmen. Kontribyab ameriken renmen ede moun. Lè w gen yon ameriken ki desann lakay ou, lè l prale l kite tout sa l posede. Men dirijan yo vin pran tout sa nou posede. Dirijan yo pran tout sa nou posede. Jodi an nou di l, ni li menm, ni fatra politik Jovenel Moïse, ni tout dirijan yo, li mèt tou pote yo al avè yo. Pèp ayisyen di l ap divòse ak ameriken. Maryaj sa pa itil nou anyen. Nan maryaj sa se baton nou pran. 228 ans. Nou se yon fanm yo kale anpil. Yo vyole nou. Yo kraze kilti nou. Repiblik Repiblik Dominikèn Repiblik Dominikèn Repiblik Dominikèn nou te okipe. Li vin la l ba nou yon inivèsite. Kisa ameriken ba nou? Ameriken ba nou koripsyon. Li ba nou pwostitisyon. Li ba nou eksplwatasyon sòl nou yo, min nou yo. Jodi a n ap di pèp ameriken an, nou konprann se yon bon pèp nou ye. Men dirijan yo pa bon. Politik amerikèn divize pou renye a. Politik amerikèn pa bon. Yo ban nou gaz jodi a, pwochèn etap la kisa? Pwochèn etap la, se toujou anbasad amerikèn. Men, chen grangou. Chen grangou. Pa jwe! Chen grangou. Pa jwe! Nou pare pou nou tout tonbe, nou tout ap mouri. Tout moun nèt. Nou tout ka mouri. Men anbasad amerikèn jodi an, se la n ap vin chak jou. Yo konplis kolera. Yo konplis minista. Yo konplis eksplwatasyon min nou yo. Yo konplis Petwo Karibe a. Yo konplis enjerans. Vann ògàn timoun. Pèp ameriken se yon gwo pèp. Men leta ameriken an rasis. Yo trafik nan vann diri blan. Li t ap pese peyi nwa yo. Kisa ameriken fè pou nou menm k ap gade m la? Anyen, anyen, anyen. Kisa ameriken fè pou nou? Menm yon lekòl pwofesyonèl, anyen. N ap fini a sa. Boukman o, nou pa kayiman. Nou lonmen non w, nou pa detounen w. Papa Boukman o, nou wè ase. Papa Boukman o. Nou rive nan gwo Peyi nou divize, lafanmi dozado. Nou pa te fè Bwa Kayiman. Pou sèvi etranje. Nou. Nou gen militan nou. Nou gen militan nou Jòb. Polis nasyonal la. Nou se esklav. Jenès men pwòp. Men pwòp. Men pwòp. Jenès men pwòp. Wi, nou pa gen san. Nou pa gen krim. Dilapide Leta. Wi, nou pa nan kès Leta. Nou pa janm fè konplo kont peyi a. Yo fè nou konprann ke pou nou moun, fòk se lakay yo pou nou ale. Wi, pou nou moun. Yo fè nou konprann ke menm lè nou fin lekòl, si nou fè inivèsite nou, lè nan lakay yo, nou fè gwo aprann nou lekòl. Nou pa kalifye. Moun Lasalin. Ok, nou di pa kalifye. Moun Lasalin. Pa moun. Nou pa moun Lasalin. Pa moun. Moun Site Solèy. Pa moun. Moun Dèlma 2. Pa moun. Moun Raboto. Pa moun. Moun Jalouzi. Pa moun. Moun Pòtay Gap. Pa moun. Moun Okay. Pa moun. Moun Okap. Pa moun. Jodi a Desalin te kalifye nou tout. Sa e tè nou ye. Se lakay yo pou n ale pou n men sa k fè. Nou menm. Mwen vin la jodi a e pou m ka di gouvèlman ameriken an sispann itilize gouvèlman Moïse la pou l ap boule nou nan katye popilè, rache nou anba manchèt, tiye nou kòm delenkan, e nou menm nou di ameriken pa gen delenkan la, si l bezwen delenkan e vin pran Jovenel la, mete l lakay li Washington, lè sa a n ap wè ameriken ap fè yon bagay. Lontan m chonje Jan Bertrand Aristide te konn ap ba nou manje, fè lekòl pou nou, ameriken te di e chimè l te ye. Jounen jodi a, gon chimè la a, m wè ameriken men l ap pase nan tèt chimè l la, epitou chimè l la ap touye moun, l ap bay gaz, li enpeche nou devlope, li enpeche nou ba nou travay, kounye a, nou vin rele nan bouda l la a pou ameriken ka wè a Kanada, Lafrans, pou yo wè mizè l ap fè nou pase, atoutekilpe sa li met la a, k ap vòlè kòb Petwo Karibe, li vòlè kòb nou, epitou ameriken, ameriken, aprè 216 an, nou revòlte, nou mande ameriken vin pran dyab la, vin pran farawon la, silvouplè. 228 an aprè, enben se Lèzetazini ki pase kòm aktè. Enben, 1791, se te Lafrans ki te genyen, ki te voye premyè komisyon sivil li pou te vin mete lapè anndan koloni an. Enben yo pa t ka mete lapè, nou te wè sa te ban nou twazyèm komisyon sivil. Jodi a la, nou konstate, 228 an aprè, enben, jodi a la, se pa Lafrans sèlman, se Lèzetazini ki pase an gran ponp avèk madan Kraft. E jodi a, nou menm nou konstate se yon desepsyon pou Lèzetazini Damerik, kòm pi gran pisans nan mond lan, ki voye madan Kraft vin dedwane, vin blaze madan Sison la, lè l di ke Etazini pa t okouran si kriz ayisyèn nan te grav konsa, alòske madan Kraft la, alòske madan Sison la, l ap fè masisi anndan Palè Nasyonal, l ap fè madivin anndan Palè Nasyonal, l ap rann sèvis a Michel Martelly, a Jovenel Martelly, a Jovenel Moïse. Se yon militan PHTK, se yon manm Palè Nasyonal. Madan Sison ki te travay Lèzetazini pou l fè ann Ayiti a, se travay sa l vin fè pou l apiye PHTK k ap touye militan, k ap touye Juvenson Cécile nan Petyonvil, k ap touye dòt militan nan Site Solèy, k ap viktim popilasyon an, k ap viktim lajenès. E sa k fè nan non Inibaz, nan non Platfòm Revèy Jalouzi, nan non jèn yo, men pwòp ki poko janm sakrifye Leta a, jodi a nou di sa nou menm. Nou vin nan lari a, nou vin devan anbasad amerikèn. Toutotan yo pa retire kadav yo a la, yo pa retire santò yo a la, nou menm jèn, nou kondane, fòk nou pran lari a, menm jan n ap fè l, menm jan n anonse l anndan Inibaz, nan Petyonvil, nan Jalouzi, enben fòk nou pran lari a pou n vin mande retire kadav sa pou nou, pou n kapab egziste, pou n kapab pase fen dane a. Poukisa Jovenel pa mete w nan plas anbasad amerikèn pou l ap peye w 3 mil dola ameriken? Bann sousou, bann sousou. Pa janm ou kokorat. Lavi a yo pi gwo kokorat la yo menm. Lè moun te panse e te moun ou te ye. Lè n gade e po moun ou gen, e motè chik sou ou. Motè bèt ki sou grapyay. Chen. Kounye a pou pa wont pou vin pran 1000 goud la. La pou ka ba nou bal. La. Men pi gwo barikad la kokorat. Barikad la ap leve nan lari a leve sa. Al leve sa. Grapyay. Al leve sa. Kokorat. Grapyay. Menm depi on mezon touche, depi touche, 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 touche ankò. Afè bagay pa touche a ekrèk. Cheri ba. Ann ale, ann ale. Jiska mentnan, ou wè w ap ba nou gaz, nou pa pran anyen. Jiska mentnan. Ranje l la li menm, ok, pou li fè gwo manifestasyon. Jodi a nou te gen yon seremoni pou nou te fè. Menm jan nou wè ansyen zansèt yo te fè, kote nou te vin avèk kochon nou la, ou konprann, ak tout lòt bagay ki akonpanye pou nou fè seremoni nou. E kote nou wè menm mesye sa yo, yo te arive vòlè kochon nou la, ou konprann. E jan nou wè l la, bon, yo remèt nou l, ou konprann, yo remèt nou kochon, ou konprann. Men, sanse w ap gade dèyè a la, ou wè se yon fwontyè ki la, pou w travèse al la, fò w gen paspò. Èske gon kote nan konstitisyon ayisyèn nan di gen kote pou moun manifeste, gen kote pou moun pa manifeste? Jounen jodi a, pi gwo barikad pèp ayisyen an genyen se anbasad amerikèn. Pi gwo pwoblèm peyi a se anbasad amerikèn ki kenbe bayakou yo rele Jovenel Moïse la, ki kenbe pye l. Nou menm, n ap mande Jovenel Moïse demisyone 100 divèsyon, 100 divèsyon anvan pou pita pa bare l. Gade, gade, m ap bay yon mesaj. Jenès men pwòp la ki gen yon ansanm òganizasyon anndan l, ki se Aba Anasi, Pirèd, Opòs, Platfòm Politik Bare Yo, Nouvèl Jenerasyon Site a, Jòb Pa Bloke, Kadafi Konviksyon. Nou gen yon mesaj klèman. Kote m konnen radyo e televizyon, laprès pale, ekrit, televize, nou devan anbasad Etazini jodi a la. Tout baz k ap tande nou, k ap gade nou an dirèk la, nou di randevou a kase devan anbasad Etazini la. Kafou Marasa, Kafou Rezistans, Baz 47, Kawonabo, Petyonvil, n ap tann nou la. Paske nou di batay la kare e kanpe goumen l ye. Sa vle di nou p ap kouri, nou p ap kouri pou ni gaz, ni bal reyèl, ni bal kawotchou. Se sa yo touye nou tout, nou pa prale kite yon grenn moun. Se swa yo touye nou tout, se swa yo arete nou tout, se swa nou tout peye. Sa vle di ke nou menm n ap tann nou la. Tout baz nèt n ap tann nou la. N ap tann nou la. Klèman lapolis se vòlè kochon. Nou vini avèk yon gwo kochon blan la, nèg yo pran l. Pou m di w ke sa n te vin fè a nou pa fè l. Tandiske nou te vin anbasad la la pou n te vin libere nasyon an k ap pase mizè anba kowopi sa yo, peze souse sa yo. Jounen jodi a nou wè se lapolis ki tounen esklav, ki tounen malpwòp, ki tounen ras kabrit. Nou konnen ki se ras kabrit yo ye deja. Jounen jodi a la nèg yo vòlè kochon nou, yon gwo kochon blan. Nèg yo pran l, m pa konn si se pou y al bay manje lakay yo. Nèg yo pran kochon an, yo m pa konn kote yo pral avè l. N ap di lapolis, se vòlè kochon. Jounen jodi a nou vin la devan anbasad pou m vin di moun ki la yo, se moun ki pi sal yo, moun yo pa tande vwa yo, moun yo pa konnen ditou yo. Nou vin revandike dwa nou pou n vin di ke Trump, Trump, Etazini, nou koupe fache avèk moun sa yo. Nou pa gen zanmi sa yo.